Welcome to Prayer First Network under Delight in the Light Ministries, a place where hope, healing, and honor flourish, and where we continue walking from grace to greater glory. Today, on Haitian Flag Day, we gather in prayer to rededicate Haiti to the Lord. We do not gather in fear, we gather in faith. We do not gather in despair, we gather in hope. Like Nehemiah, we come before God with humility, repentance, faith, and expectation. Today, we pray for healing. Today, we pray for restoration. Today, we pray for revival. Today, we pray for rebuilding. And today, we boldly declare Haiti belongs to the Lord. Nehemiah chapter 1 teaches us that before restoration came prayer, before rebuilding came repentance, before the walls were rebuilt, Nehemiah wept before the Lord. Today, many hearts weep over Haiti. We see violence, we see instability, we see corruption, we see darkness, we see fear, we see suffering, we see generation carrying pain and trauma. Yet Isaiah chapter 42:22 says, "But it is a people plundered and looted. All of them are trapped in holes or imprisoned in dungeons. They have become plunder with no one to rescue them and loot, with no one saying, 'Give them back.'" But today we remember God has not forgotten Haiti. Psalm 51 verse 10 reminds us, "God, create a clean heart for me and renew a steadfast spirit within me." And 2 Chronicles 7:14 declares, "And my people who bear my name humble themselves, pray and seek my face, and turn from their evil ways, then I will hear from heaven, forgive their sin, and heal their land." Today we humble ourselves before the Lord and pray boldly for Haiti. As a young girl, I once dreamed of becoming a political ambassador. I wanted to help nations. I wanted to represent Haiti with dignity, wisdom, and honor. I wanted to see my people rise. But over time, God began to redirect my heart. I realized that before nations can truly change, hearts must change. Before systems are restored, people must be restored. Before a nation rises externally, healing must begin internally. And I began to understand that the deepest restoration Haiti needs is spiritual restoration. So while my childhood dream was to become an ambassador to nations, today I stand humbly before you as an ambassador for Christ. Not representing a political party, not representing an earthly government, not representing any nonpartisan party, but representing the kingdom of God and the message of hope, truth, repentance, restoration, and reconciliation through Jesus Christ. And today, my prayer is not only that Haiti will survive, but that Haiti will heal, rebuild, rise, and return wholeheartedly to God. Because I believe Haiti still has purpose, Haiti still has dignity, Haiti still has calling, Haiti still has future generation that God desires to use for his glory. That is why today we pray boldly for Haiti and we declare together, Haiti shall rise again. Let's pray. Father, we honor you today as Lord over Haiti. You are holy, you are righteous, you are merciful, you are faithful through every generation. You remain sovereign over Haiti and over every nation of the earth. Thank you for your grace, your protection, and your unfailing love. Lord, let your kingdom come and your will be done in Haiti as it is in heaven. Raise up leaders with integrity, wisdom, courage, humility, and compassion. Let truth rise above corruption. Let peace rise above violence. Let unity rise above division. Teach us to walk in obedience, righteousness, humility, and truth. Father, according to your heart, please heal Haiti, restore Haiti, comfort grieving families, protect the children and youth, strengthen fathers and mothers, encourage the elderly, strengthen communities, revive the churches, awaken intercessors, revive worship, revive righteousness, revive hope again. Lord, let the next generation of Haiti rise with wisdom, dignity, healing, vision, and purpose. According to your word in Deuteronomy 8, verse 18, but remember that the Lord your God gives you the power to gain wealth in order to confirm his covenant. Lord, give Haiti wisdom, discipline, opportunity, righteous leadership, and the ability to rebuild and prosper according to your will. And Father God, we repent today for violence, corruption, division, injustice, hatred, pride, fear, and spiritual compromise. Forgive us for turning away from your ways. Create in us clean hearts, O God, and renew a steadfast spirit within us. Today we release fear. We release bitterness. We release hopelessness. We release despair. We release discouragement into your hands. Wash our hearts and renew our nation. Father God, we trust your deliverance with joy. Even before we see full restoration, we will continuously praise you. Even before we see full rebuilding, we will continuously trust you. You are still the God who restores nations. You are still the God who heals broken places. You are still the God who revives generation after generations. And we declare by faith, Haiti shall rise again by the grace and mercy of God. In Jesus' name, amen. In our prophetic declaration for our nation today, for every grieving mother, for every fearful child, for every wounded family, for every youth losing hope, for every father trying to provide, for every elder carrying sorrow, for every community living under fear, for every church still praying, for every school struggling to stand, for every honest leader trying to do right, for every Haitian across the nation and throughout the diaspora. Today we cry out to the God who restores, for those who die in the earthquake, for those whose bodies were never identified, for those buried without names, for families who never received closure, for the survivors still carrying trauma and grief, we shall rise. For those lost to violence, poverty, hunger, disease, disasters, and despair, we shall rise. For every orphan child, for every mother still mourning, for every family separated by suffering and migration, we shall rise. When violence shakes the land, we shall rise. When fear tries to overtake the nation, we shall rise. When corruption weakens the country, we shall rise. When children suffer, we shall rise. When youth lose direction, we shall rise. When neighborhoods tremble in fear, we shall rise. When people feel forgotten, we shall rise. When darkness tries to cover the land, we shall rise. Not by power, not by politics, not by human strength, but by the grace, mercy, and power of Almighty King. The bloodshed will not have the final word. Kidnappings will not have the final word. Corruption will not have the final word. Fear will not have the final word. Hopelessness will not have the final word. God shall have the final word always over Haiti. We declare healing over Haiti, peace over the street, wisdom over leaders, protection over children, strength over family, revival over the church, unity over the nation, and hope over future generation. Isaiah 61:4 declares, "They will rebuild the ancient ruins. They will restore the former devastation. They will renew the ruined cities, the devastation of many generations." If you are listening today and you need peace, healing, restoration, or a renewed relationship or commitment with Jesus Christ, today is the day to turn back to Him. The God who restores nation also restores hearts. So today we dedicate Haiti to the Lord and boldly declare Haiti for Christ and Christ for Haiti. Haiti belongs to the Lord. Haiti shall not be forgotten. Haiti shall not be destroyed. Haiti shall rise again in Jesus' name. God loves you, and so do I. May the Lord heal Haiti, strengthen her people, protect her children, and raise a generation that will walk in truth, wisdom, dignity, and hope. Continue to pray bold, walk by faith, and trust the God who restores from grace to greater glory. Byenveni nan Prayer First Network anba Delight and the Light Ministries, yon kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Pandan n ap kontinye mache soti nan gras pou rive nan pi gwo glwa. Jodi a, nan jou drapo ayisyen an, nou reyini ansanm nan lapriyè pou rededye Ayiti bay Seyè nou an. Nou pa reyini nan laperèz, nou pa reyini nan dezespwa. Nou reyini nan lafwa e avèk espwa. Menm jan ak Neyemi, nou vini devan Bondye avèk imilite, repantans, lafwa, esperans. Jodi a, nou priye pou gerizon. Jodi a, nou priye pou restorasyon. Jodi 18 me 2026 sa, nou priye pou revèy espirityèl nan chak kè e nan tout kwen Ayiti. Jodi a, nou priye pou rekonstriksyon. E jodi a, nou deklare avèk odas, avèk fòs e fèmte, Ayiti, se pou Seyè a. Neyemi, chapit 1, montre nou ke avan restorasyon te vini, lapriyè te vin an premye. Anvan rekonstriksyon te vini, repantans te vini an premye. Anvan miray yo te rebati, ebyen, Neyemi te kriye devan Seyè a. Jodi a, anpil kè ap kriye pou Ayiti. Nou wè vyolans, nou wè enstabilite, nou wè koripsyon, nou wè laperèz, nou wè soufrans, nou wè jenerasyon k ap pote doulè ak chòk emosyonèl. Men Ezayi 42:22 fè nou sonje, menm jan e Bondye te fè pou Izrayelit yo, menm pèp sa a, se yon pèp yo depouye ak piye, yo tout pran nan twou byen fèmen nan prizon, yo tounen piyay san pèsòn pou delivre yo tounen, yo vòlè yo san pèsòn pa di remèt yo. Men jodi a nou sonje, Bondye pa bliye Ayiti. Sòm 51, vèsè 10 fè nou sonje, O Bondye, kreye yon kè pwòp nan mwen, renouvle yon lespri fèm anndan mwen. Epi Kwonik 2, e chapit 7, vèsè 14 deklare, si pèp mwen an, ki pote non mwen, imilye tèt yo, priye, chèche figi mwen, epi vire do bay move chemen yo, mwen menm, m ap tande depi nan syèl la, m ap padone peche yo, epi m ap geri peyi yo. Jodi a, nou imilye tèt nou devan Seyè a, epi nou priye avèk fòs pou Ayiti. M sonje lè m te jèn tifi, mwen te konn reve pou m vin yon anbasadè politik. Mwen te vle ede nasyon yo, mwen te vle reprezante Ayiti avèk diyite, sajès e onè. Mwen te vle wè pèp mwen an leve pou l fyè devan lòt peyi yo. Men anvan tan, avèk tan, e anvan tan, Bondye te kòmanse chanje direksyon kè mwen. Mwen te vin konprann ke avan nasyon yo chanje tout bon vre, kè moun yo dwe chanje, kè nou dwe chanje. Anvan sistèm yo restore, ebyen nou menm dwe restore. Anvan yon nasyon leve, gade non, ebyen gerizon dwe kòmanse anndan. E mwen te kòmanse konprann ke pli gwo restorasyon Ayiti bezwen se restorasyon espirityèl. Kidonk, pandan rèv mwen, lè m te timoun, se te vin yon anbasadè pou nasyon yo, ebyen jodi a, mwen kanpe devan nou avèk anpil imilite kòm yon anbasadè pou Kris. Mwen pa reprezante yon pati politik, mwen pa reprezante yon gouvènman sou tè a, men mwen reprezante wayòm Bondye a ak yon mesaj d'espoir, de guérison, laverite, repantans, restorasyon ak rekonsilyasyon avèk Jezi Kris. E jodi a, lapriyè mwen, se pa sèlman pou Ayiti siviv, men pou Ayiti geri nèt, pou rebati, pou leve, epi retounen nèt ale nan men Seyè a. Paske mwen kwè Ayiti toujou gen objektif, Ayiti toujou gen diyite. Alò, Ayiti toujou gen apèl Bondye sou lavi l, Ayiti toujou gen jenerasyon Bondye vle itilize pou glwa li, e sesi pou jwa nou kòm yon pèp. Se poutèt sa, jodi a nou priye avèk fòs pou Ayiti. E jodi a, ansanm nou deklare: Papa, jodi a, nou onore ou kòm Seyè nou sou Ayiti. Ou sen, ou jis, ou gen mizèrikòd, ou fidèl atravè tout jenerasyon. Ou rete souveren sou Ayiti ak sou tout nasyon sou tè a. Mèsi, wi, pou gras ou, pwoteksyon, lanmou ou ki p ap janm fini. Seyè, tanpri, kite wayòm ou vini epi kite volonte w fèt sou tè Ayiti, nan kè Ayiti, menm jan li fèt nan syèl la. Leve lidè ki gen entegrite, Seyè, sajès, kouraj, imilite ak konpasyon. Kite laverite leve pli wo pase koripsyon. Kite lapè leve pli wo pase vyolans. Kite inite leve pli wo pase divizyon. Aprann nou mache nan obeyisans, jistis, imilite avèk verite. Papa, daprè kè w, souple, Papa cheri, geri Ayiti non. Restore Ayiti pou glwa w ankò, wi. Konsole fanmi ki nan dèy. Pwoteje timoun ak jèn yo. Bay papa ak manman fòs. Ankouraje granmoun aje yo. Ranfòse kominote yo. Reviv legliz yo. Reveye entèsesè yo. Reviv adorasyon. Reviv jistis. Reviv espwa ankò. Seyè, kite pwochèn jenerasyon Ayiti a leve avèk sajès, vizyon, objektif, diyite. Menm jan nan Detewonòm 8, 18, ou pwomèt nou, ou di nou, men sonje se Seyè Bondye a ki bay pouvwa pou fè richès. Seyè, bay Ayiti sajès non, disiplin, ouvri pòt opòtinite pou nou, ban nou lidèchip ki jis ak kapasite pou rebati epi pou nou pwospere daprè volonte w. Seyè, jodi a, nou repanti pou vyolans yo, koripsyon yo, divizyon, enjistis, rayisman, ògèy, laperèz, konpwomi espirityèl. Padone nou dèske nou te vire do ba ou, Seyè. Kreye nan kè nou pwòp. Renouvle lespri w anndan nou. Jodi a, nou lage laperèz, nou lage amètim, dezespwa, dekourajman nan men w. Lave kè nou, epi renouvle nasyon an, renouvle kè n Ayiti. Papa, nou mete konfyans nou nan delivrans ou avèk lajwa. Men anvan nou wè restorasyon, nou pral fè lwanj pou ou. N ap kontinye fè lwanj pou ou. Menm anvan nou wè rekonstriksyon, n ap kontinye fè w konfyans. Ou toujou se Bondye ki restore nasyon yo. Ou toujou se Bondye ki geri kote ki kraze yo. Ou toujou se Bondye ki reviv jenerasyon yo. E avèk lafwa nou deklare, Ayiti ap leve ankò pa gras ou, avèk mizèrikòd ou, dans le nom précieux de Jésus-Christ. E deklarasyon pwofetik n ap fè sou nasyon n nan, Ayiti cheri, pou chak manman k ap kriye, pou chak timoun ki pè, pou chak fanmi ki blese, pou chak jèn ki pèdi espwa, pou chak papa k ap lite pou bay fanmi li manje, pou chak granmoun aje k ap pote tristès, pou chak kominote k ap viv anba laperèz, pou chak legliz ki toujou ap priye, pou chak lekòl k ap lite pou rete kanpe, pou enstwi timoun nou yo avèk fiti entèlijantsia, pou chak lidè onèt k ap eseye fè sa ki dwat, pou chak Ayisyen atravè peyi a oubyen nan dyaspora. Jodi a, nou rele nan non Bondye ki restore a, pou moun ki te mouri nan tranbleman de tè yo, pou moun yo ki pa t janm idantifye kò yo, pou moun yo antere san non an yo, pou moun ki pa janm jwenn reparasyon emosyonèl, pou moun k ap siviv ebyen ki toujou ap pote gwo chòk a lapenn avèk twomatis, n ap leve. Pou moun ki pèdi lavi yo akòz vyolans, grangou, maladi, katastwòf ak dezespwa, n ap leve. Pou chak timoun òfelen, pou chak manman ki toujou nan dèy, pou chak fanmi ki separe akòz soufrans avèk migrasyon, ebyen n ap leve. Lè vyolans souke peyi a, n ap leve. Lè laperèz eseye anvayi nasyon an, n ap leve. Lè koripsyon febli peyi a, n ap leve. Lè timoun yo ap soufri, n ap leve. Lè jèn yo pèdi direksyon, n ap leve. Lè katye yo tranble anba laperèz, n ap leve. Lè moun santi yo jan yo bliye yo, ebyen n ap leve. Lè fènwa eseye kouvri peyi a, n ap leve. Se pa pouvwa nou, se pa politik nou, se pa fòs nou, se pa entèlijans nou, se pa lajan nou, se pa edikasyon nou, men se pa gras, mizèrikòd ak pouvwa Bondye Toupwisan an. San koule a p ap gen dènye mo. Kidnaping yo p ap gen dènye mo. Koripsyon yo p ap gen dènye mo. Laperèz yo p ap gen dènye mo. Dezespwa yo p ap gen dènye mo. Se Bondye k ap gen dènye mo sou Ayiti. Nou deklare gerizon sou Ayiti, lapè sou lari yo, sajès sou lidè yo, pwoteksyon sou timoun yo, fòs sou fanmi yo, revèy sou legliz yo, inite sou nasyon an, espwa sou jenerasyon k ap vini yo. E pou fini, n ap deklare menm jan Ezayi te ekri nan chapit 61, vèsè 4, y ap rebati ansyen kraze yo, y ap restore devastasyon lontan yo, y ap renouvle vil ki te kraze yo, devastasyon anpil jenerasyon yo. Si w ap tande jodi a epi w bezwen lapè, gerizon, restorasyon oubyen relasyon avèk Jezi Kris, jodi a se pou ou menm, se pou w retounen vin jwenn Jezi. M ankouraje w fè sa. Bondye ki restore nasyon an ap restore kè tou. Jodi a, nou rededye Ayiti bay Seyè a, epi nou deklare avèk fòs e avèk sensèrite, avèk tout kè nou, Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. Ayiti se pou Seyè a, Ayiti p ap bliye Seyè a ankò, Ayiti p ap retounen do bay Seyè a, e Seyè a p ap bliye Ayiti. Ayiti p ap detwi, Ayiti ap leve ankò nan non Jezi Kris. Amèn. Bondye renmen nou e m renmen nou tou. Kontinye priye avèk fòs, mache nan lafwa, epi Bondye ki restore a ap restore nou, soti nan gras, ebyen rive nan laglwa.